rele m nan telefòn sa yo pa ka jwenn mwen menm? Kisa, kisa? Waw. E m gen enpresyon si moun mwen yo rele sou telefòn nan, e jan manzè frekan, l ap esplike moun yo, wè sa k pase a, l ap esplike moun yo, se kòmsi yon verite. Ou wè sa m di w lan? Se kòmsi sa k pase a l fèt vre menm. Kounye a, m pa ka tande yo, m ap rele, m bezwen rele zanmi m, m bezwen pale ak tout moun mwen, m pa ka tande yo menm. Kounye a, lè y al kote yon bagay konsa la menm, m akize nan zòn nan nèt la. Waw! M pa konn kisa k te pouse m al lakay moun nan non men. M pa konn kisa k te pouse m al lakay moun nan. E l gen pou l peye m sa kanmenm. Jounen manzè fè non m site nan zòn nan mal. Li gen pou l peye m sa kanmenm frè m. Li gen pou l peye m sa kanmenm. Wi li gen pou l peye m sa kanmenm. Sa m pa kyè de telefòn nan ankò. Pa gen anyen cho cho. Mezanmi yo pa gen anyen chè fwa. M pa atè a m pran, m konn son ti chik m pran, lè se chè m pran, chè la ka pete fyèl anm. Mezanmi chè fache, se sa chanm moun nan, m ap fè w kaka. Oh, wè bon manje a yo. Mesye, yo sere di, yo tankou gen rat k ap vòlè lakay yo, m konn pa gen rat isi a. Ey, sanbè. Gen sou pwason. M fè sa papa. M pa jwenn anyen. Ey! A fouj dan. Bon se vye dan nan djòlèm ki pa bon, se fouj dan k ka pike dan m. Bon m goute piske m sot konn yon rèj. Bon m goute sa m wè. Asiriye sa koumanse sèvi. Mezanmi, sa yo gran nèg yo ye, mezanmi. Sa sa ye, sa son byè, yon kleren. M pa bwè kleren, m pap chouk. M granmoun m ye. Sa genlè son chik. Ah, mezanmi, sa se, m fout jwenn li. Sa fout resi bon sou mwen. Men, m fout touye yo nèt. Sik sa a, wi, monchè. M sa m pran chè. M pran chè, m konn se chik. Sa sa ye? Mezanmi. Nan. M kite sa la. M fout bon sou nèt. Sa se yay, e sa yòk yay. Sa pou ta vin gaz. M fout bon sou, m ap bwote tout bèt nèt. Jan m jwenn yon kay sa m ap fout leve nèt. Yo fout di yo chich. Pa gen anyen nan frijidè a. Oh mezanmi. Gade gwo ji non. M ap fout bwè. Woy. Machi. Mezanmi. Sa sa chi. Woy. Gade je. Oh shit. Mezanmi. Vòlè nèt. Gade je, mezanmi gade je. M ap fout vòlè sa nèt. M ap vòlè sa nèt, m lage l. M kache je m bwè. Fè lestomak. Lestomak. M ap fè lestomak. Ok. M pa kwè fi sa e manti l ap bay sou pitit mwen an. M pa panse yon bagay konsa. Wòwò l konnen byen lakay la manje ret la chak jou, chak jou l ap jete manje, vyann. Fi sa ap pèmèt li pou l ranse a Wòwòl. M tèlman santi m dekouraje. Kòm m gen pou m al achte yon bagay nan sipèmèkado a la, m bezwen yon ti ze. Mesye! Genlè, ha! Te m pran yari misye. Te m fout desann. Mesye, si m te jwenn moun m ta vann ze sa yo, piske m manje twòp ze, piske m pa ka jwenn moun ta vann de grenn ze, m ta fè yon ti ajan. Ti ajan sa mwen kèt, se, gad yon seri de bèl ze, bèl ze sa k kouve yo. Sa se genlè se, ay, se, se abèy. Ya ina so ye kaye yo, obèy. Ay. Sa yo bèl, mezanmi. Ah, ze sa m te moun ta frè m, men se pa mwen ya kanmenm. Oh, ti madanm, madanm, madanm! Madanm, si m pa di w cheri, si m pa genyen vin, vin, si m pa di w, vin, vin, vin cheri. Si m pa di w cheri, si m pa di w cheri, si m di w, ou se yon bèl moun, sonje m konn yon kote. Ou gen move jan kay ak m. Cheri, te m di w, men sa m gen ya. M manje twòp je lakay an, m wonn, sa vle di m bay yon ti kòb pou li, li te ka achte yon ti vyann. Chak jou m leve se je m ap manje nèt. M ta renmen vann ou ti je sa. Konbyen kòb w ap vann ou mande pou li? Bon, m gen 2, 4, 7, 6, je sa madanm, ou mèt ban m 70 riyal. Bon, m pa te deranje. Non, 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 pa mwen deranje a, se bwè m bwè. Fò m veye estomak mwen, fò m veye estomak. Oh, ou pa manke pa cheran lepè sa. M pa cheran, cheri. Ban m 70 riyal. Oh, li manke deranje w di 70 riyal pou m ba ou? Non, si deranje a, si pa se mwen manke deranje a, m t ap mande sa se 2 fwa 77 goud m t ap mande w, men kounye a m di w ban m 70. Kòm mwen se yon granmoun ou ye, m oblije m ba w 50 riyal pou li si w dakò. Non, 50 riyal sa pa bon, cheri, paske ou kote. Wè sa k fè m ap ba w pou 50 riyal sa, mwen se yon bèl moun, bèl fanm, bèl kreyòl. M ka grangou m al lakay ou ban m ti moso manje e w wè se yon granmoun mwen ye, se yon ti kòb m bezwen piske m gon seri timoun la, kò yo pa tèlman bon. M pa t ap vann ji a non, men sa w genyen li k sove w. Ou konprann? Men m ap ba w li, men pa di lòt moun sa non. Al lakay yo dwat, men ji yo lakay yo, yo rive lakay yo. Depi w fri yo, ou wè yo rele pip, ou mèt pote yo ban m. An ou konn sa? Depi yo fri, rele, yo ka gon ti pwi anndan yo k ap rele piyap, piyap, piyap. Mwen lè m al achte nan mache tou, m konn konsa tou, ou konn. Depi yo di piyip, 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 pote yo ban m. Poul andedan yo? Yo ka gen bon, se pa mwen k fè y, m pa konn fè poul, m pa fè je. Ebyen, ok, ta byen lepè, ou pale twòp nan tèt mwen. M ap ba ou l, kòm mwen se yon granmoun ou ye, m gen pitye pou ou, m oblije ba w 50 goud la. Wi cheri. Men 50 goud la al lakay ou. Tande, tande, pou m regle. Kòman pou regle la? Oh, ou pa wè nan je, gade yon granmoun. Tande, tande, ban m pran youn, ban m pran youn ka mache. Men, ban m lajan. Ban m pran je, ban m pran je cheri. Ban m pran je, ou bon. Bon, bon, ah, men ok, dakò cheri, m ale. Oh, oh, gade yon granmoun.